Ligue des champions européenne, ebyen yè nou konnen baraj, retou uityèm de final yo ki te jwe Luckens. E kisa nou kapab di de avan menm match Real Madrid Benfica a? E se yon match ki te depase kad spò la, ki te ale nan politik, men bòn jesyon wi, se sa ki estrikti la wi. Wi, byen si. Donk se pa t sa, pase te gen yon pakèt zen avan match foutbòl la. Donk se, w ap wè se òganizasyon. W ap wè depi òganizasyon an bòn, donk tout bagay ap byen mache. Men tou, youn nan bagay m kapab souliye, mèt ekip la pran ekip la. E kiyès ou vle di? Vinicius monchè. Vinicius mèt ekip li. M te toujou di w sa Richard. Kounye a l reprann mèt ekip. Non e pa kounye a, misye mèt ekip li. Non men tout debi sezon an se te Kylian Mbappé. Non. Pou yon seri moun. Pou yon seri moun ki pa konn foutbòl mèt la. Ou te rete klè se Junior Vinicius. Byen si, pou yon seri moun ki pa konn foutbòl mèt la. Paske an reyalite m te toujou di. Mèt kabrit mande kabrit. Lojikman. Paske m ta ka di w Vinicius se yon ti kou l te bay Kylian fè, li di bon Kylian, tu ne peux pas. Tu ne peux pas. En réalité, ou pa kapab vreman. Paske. Enben, èske l pa t fòt Xabi Alonso? Xabi Alonso te, m ta ka di se pi gwo koken an. Paske Xabi Alonso, ban m di w. M ta renmen konn kisa k te dèyè tèt Xabi. Bon, enben, reyalite a kisa l ye? Kòman yon nèg fè parèt nan yon klèb foutbòl? Nèg ki vedèt ekip la, nèg ki sipèsta ekip la, Ou vini ou di kounya la wap konstwi ekip ou otou de yon lòt moun. E se pa vedèt avèk le non non. E pa vedèt avèk le non. Se yon moun ki travay sou teren. Se yon moun ki travay, byen si. Vinicius fè tout bagay sa nan Real Madrid. Chanpyon e chanpyon Lig dè chanpyon, chanpyon chanpyona. Donk, si nou vle retounen sou kesyon bagay balon dò a, donk nou wè se yon balon dò klèman ke yo retire nan men Vinicius epi yo bay Rodri. Donk Rodri pat gen plas li ditou. Donk nou tout dakò sou sa. Menm si gen yon pakèt jounalis spòtif isi ki tap fè tole avèk sa, pale anpil, men nou tout te dakò sou li. Moun kap gade foutbòl la nan loup, ou wè sa m di w la, k ap gade l nan bagay, nan, k ap li nan lèt fen, nou tout konprann ki sa k fèt la, yo retire balon dò nan men Vinicius. Ok. Men mentnan, ou pa ka vini avèk yon jwè ki rele Mbappé, li te nan Paris Saint-Germain, li te nan Monaco, li monte nan Paris Saint-Germain, li pa t janm ka pèmèt Paris Saint-Germain menm fè yon final Lig dè Chanpyon. Final Lig dè Chanpyon Paris Saint-Germain te fè a, se gras a Neymar an 2020. Wi, e byen ke Neymar te malad. Avèk coach Thomas Tuchel. Avèk Thomas Tuchel. Donk sa vle di, Neymar pote Paris Saint-Germain al fè final Lig dè Chanpyon, e w ap gade nan final sa a, kote ke Kylian Mbappé jwenn bal de match yo a plizyè repriz, li mete yo deyò. Donk se pou malè li. Byen si. Jiska prezan l ap trennen dèyè Lig dè Chanpyon. Men kounya la, de quoi il s'agit? Se yon jwè ki vini nan yon klèb foutbòl, ki mete tèt li, li di, bon, m se fransè. Donk, lefètke m se fransè, m gen yon pakèt jounalis espòtif fransè k ap soutni m. Wi. Nenpòt sa m fè, y ap fè gwo tole avè l, se mwen pi gwo jwè mond lan. Li gen yon bèl près dèyè l, wi. Men byen si! Men byen si, se konsa bagay la toujou ye. E Vinicius li menm ki lese de kote, non sèlman pa le Real Madrid, e pa, m ta ka di, e pa jounal brezilyen yo tou. Pa medya brezilyen yo. Ou konn pi gwo bagay ki fèt yè, Duckens? Se yon sin endyen k tonbe. Kèlkeswa ekip Kylian Mbappé ap jwe Lig dè Chanpyon ladan li, lè l blese, l pa prezan nan yon match ekip la pèdi. Men se sa. Donk Real fè tonbe sin sa yè. Wi, byen si. Sa te bay kè sote wi. Se yon statistik ki pa t fè fanatik Real plezi. Paske li te toujou, sa te toujou nan ADN Real Madrid. Depi lè Kylian tou. Lè l nan Paris Saint-Germain sa rive. Depi l pa prezan nan match Lig dè Chanpyon. Pou Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain pèdi. Pèdi. Donk kounye a la yo tou pran l kòm yon rant. Yo panse se menm bagay la k ap kontinye. Wi. Donk Vinicius li menm li tire mit sa. E vrèman, e. Se du grand art. M pa pral kouri mete Arbeloa nan ran gran antrenè. Non. Li ankò to. Men lè yon ekip pèdi devan Benfica de Lisbonne nan uityèm joune faz de lig. E se defèt Real la k bay kalifikasyon a Benfica. E se dènye tikè ki te disponib pou baraj la, 24 yèm nan. E se defèt sa k trennen Real nan baraj. Aprè defèt sa. Donk ki se yon wont pou Real Madrid tou. Yon wont. Aprè defèt sa pou Arbeloa, li travay e nan 2 pwochen match Benfica yo, li bat Benfica. Byen si. Men avèk yon gran Junior Vinicius. Vinicius. Donk, paske, ban m di w Richard, kèlkeswa nèg ki rive yon kote, fò gen yon chwal batay. Si nou pèmèt mwen ekspresyon an. Wi. Sa vle di. Sa nou rele cheval batay la. Cheval batay. Men kòm nou pa pale franse. Wi, nou pa pale franse, kreyòl n ap pale. Nou di chwal batay. Wi. Donk sa vle di, depi m parèt yon kote, fò m di, a, Richard, se ou menm ki chwal batay mwen. Wi. E kavalye Paul Kamouye. Mèt la, m konte sou ou, wi. Wi. Degaje w pou retire m nan tout kote m ye a. Se lojik. Donk Arbeloa nou pa konn ki konvèsasyon l te gen dans les coulisses avèk ni Kylian ni Vini. Bon, paske misye pale avèk tout jwè yo, grenn pa grenn. Se sa. yon antrenè. Misye te konnen k ekip li a, fòk li gon bon junior pou l fè rezilta. Lojikman. Misye te di sa, wi. Wi. Li di fòk m gon bon junior Vinicius pou m fè rezilta. Non sèlman sa antre nan kad ansanse jwè a, pou pèmèt jwè a deklanche sa l gen lakay li a. Pou motive li. Motive jwè a. Paske pa bliye, nou toujou di sa, nan foutbòl modèn nan, l'entraîneur c'est le motivateur par excellence du club. E se menm yon papa ke l ye. Se yon papa l ye. Lè w ap antrene timoun, pa egzanp, mwen menm ki gen diplòm nivo 1 e 2 pou kesyon foutbòl de baz avèk timoun. Timoun nan fò l ka vin pran refij anba bwa w antanke papa l. Wi. Donk sa vle di, ou gen yon motivasyon ou menm espesyal pou fè. Si w pa ka motive jwè w yo, gen yon pakèt kote ou p ap janm ka rive. Non men, men se sa n pale de package la. Arbeloa rive nan Real Madrid, psikolojikman, li remanbre Real, menm si Real toujou malad. Menm si Real toujou malad. Pa bliye, e Albacete ki te elimine l la. Bagay sa fè gwo tole. Non men byen, byen si. Nan Koup di Wa. Byen si. Elimine l. Wi. Bagay sa fè gwo tole. Wi. E Zebe, an nou pwojte 2-1 an non. E ou mèt pwojte li. Dayè yè, e 14èm minit, Real pran gòl. Wi. Bernabeu a, Real pran gòl, Bernabeu a pa refwadi. 14èm minit. Non men sa vle di yon bagay. 2 minit pa pase. Real egalize. Egalize. Men sa vle di yon bagay wi. Men defans Real la te bouyon wi, m kwè w gad gòl la. Lojik, lojik, lojik. Tande, tande, tande. Ou di Bernabeu a pa refwadi. Daprè ou menm sa k fè sa? Donk fanatik yo konnen Real kapab monte. Yo kòmanse gen konfyans peti a peti nan Arbeloa. Wi. Paske se travay psikolojik la l fè l. Men, Lukens, an nou fè lekti sa anndan Real Madrid la. Pandan Arbeloa vini an, li wetire Federico Valverde adwat la. Li mete misye nan bon plas li. E w santi kè Fede kontan, li vin pi anfas gòl la. Li vin rejwenn plas li. Real vin pote danje a bokou plis. Byen si, byen si. E misye ap vin yon lòt nivo. E se misye ki fè pas desizif pou Aurélien Tchouaméni, ki pa yon bitè nan Real, fòk nou dakò. M kwè se premye gòl misye fè nan Lig dè Chanpyon sezon sa a. Sa vle di yon pakèt bagay. E misye fini meyè jwè ni match ale a, ni match retou a. Exactly. Sa se a sinyale wi. Misye se jwè ki gen mwens dechè anndan Real Madrid pandan 2 match sa. Lojik. E misye se jwè tou k kouri plis anndan teren an pandan 2 match. Wi, paske misye gen kapasite pou l kouvri tout zòn anndan teren an. Lè w gen yon jwè k ap fè 12 a 14 kilomèt nan yon match foutbòl, Ah, fò gen, se sa ki rele doub poumon wi. Non, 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 men reyalite a, reyalite a, Richard, ki sa l ye? Reyalite a, se paske, e fòk e entènot yo, e Podium des Sports konprann sa. Carlo Ancelotti te fè tranzisyon an. Li fè l an dousè, gon pakèt moun ki pa t wè sa. Men lè l vini avèk Tchouaméni e ansanm avèk e kòman il s'appelle l'autre? Camavinga. Camavinga. Donk se wè l gentan wè Toni p ap ba l lontan. Toni p ap fè l lontan. A pa asire relèv la. Bien sûr. Luka Modric p ap fè lontan. Relèv la poko asire a 100 pou 100. Poko asire a 100 pou 100. Men nèg sa yo gentan fè non, yo gentan fè. Oh, nèg yo gentan fè, nèg yo gentan fè non. Non, men yo travay, wi. Yo travay. Yo travay. Donk kounya la, si w wè, pa egzanp, dènyèman m te jwenn yon enfòmasyon kote ke Aurélien Tchouaméni pale avèk Toni Kroos anpil. Ces derniers temps. Paske si w gen de dechè nan jwèt ou, yon nèg tankou Marcelo pa egzanp, toujou pwòch Real Madrid. Yon nèg tankou Toni Kroos pa egzanp, toujou pwòch Real Madrid. Bon, m p ap di Luka Modric, paske Luka Modric nan yon lòt challenge li menm. Non, l ap travay kounya. Luka Modric pa gen tan sa a nan Milan AC. Donk, sa vle di, gen yon seri de moun fò w pale avèk yo ki konn kay la byen. Si w gen yon seri de enpèfeksyon ki ka ede w amelyore enpèfeksyon yo. Donk, se rezon sa ki fè w wè, Aurélien Tchouaméni, non sèlman jwèt li pa gen anpil dechè ladan l, non sèlman misye kouvri yon pakèt zòn anndan teren an, paske an reyalite, E misye gen yon kapasite pou l desann nan charnière centrale la, Bien sûr. Jan Carlo Ancelotti te konn itilize li, pou l pèmèt ekip la jwenn yon ekilib anndan an. Paske defans Real pa bon non. Defans Real pa bon ditou. Men, Richard, gen yon bagay ki trè enpòtan pou jounalis espòtif yo fè lèkti la. Bon, an reyalite, si yo kapab. Paske an reyalite, m konnen an Ayiti, gen yon pakèt jounalis espòtif, se swadizan jounalis espòtif. Mwen menm, mwen di l wo e fò. Donk, yon moun ki fache, donk, l ap fè sa l kapab. Non, ou pale verite. Paske bagay la pa gen voye monte ladan l. Non, men ditou. Se pa vin fè opinyon pase pou enfòmasyon, non. Non, men sa ne se fait pas. Non, men m pa gen pwoblèm ou emèt opinyon. Pa mete m nan reyalite a. Men lè w emèt opinyon, fò w di la, m ap emèt opinyon. Exactly. Sa se enfòmasyon. E se sa ke n ap fè la. Se sa. Paske Richard, nan foutbòl modèn nan, Claudio Ranieri pale de sa, li di gen yon zòn yo rele zòn 14. Lè yo divize tèren an an 20 pati. Gen de antrenè ki divize l an 18 pati. Yo di zòn 14 la, depi w wè yon ekip, chak lè ekip advès la pote balon an nan zòn 14 la, l rive, l pèdi balon an, ekip sa senti l kòmanse bon. Ren l kòmanse bon. Se rezon sa a ki fè antrenè a, depi w wè l fokis sou zòn 14 la, se paske l mete, kòm m ta ka di, sa e zòn de ripti li ye.